Pral gen afè. M te ba w kat grenn, m wè twa. Se ke w sèvi ak youn, pa vre? Wi, wi, wi. Pou bòn koz, hein? Wi, wi, wi. Ba ok. Sinon, tout bagay byen pase? Tout bagay byen pase, bòs la. Tout bagay yo la. Ben, konte l non, e pa mwen k pral konte pou ou. E nèg yo fon frekan avè m wi, bòs la. Sa k pase? Wi, bòs la, tout bagay byen fèt, men. Tout bagay byen pase? Tout bagay byen pase. Ou konnen m p ap konte aprè pou m jwenn li manke. Tout bagay ok, bòs la. Enben ok, ou fè ban mwen. Men nèg bòs Pepa yo fon frekan avè m. Kisa yo fè w la menm? Nèg yo ban m kou. Ba w kou? Nèg yo ban m kou, yo pran zam mwen. Men aprè, jis alafen, yo vin ban mwen wè tout. Se sa k fè w itilize grenn bal la? Wi, wi, m oblije lè m prale m tire sou yo. Ok. Men tout bagay ok, bòs la, m ap gade. Ben ok, antouka m fè w konfyans, m p ap gade non. Tout bagay ok, tout bagay ok. Enben ok, m remèt ou zam ou frè. Epi pa itilize l si w pa bezwen. Lè w vrèman an danje. Wi, wi, pa gen pwoblèm. Men m pa konn kilè ankò w ap rele m, bòs la. Bon, m gen di l pou ou, men m poko ap ba w l tousuit. Men m la wi, bòs la. E nenpòt lè w fè apèl avè m, w ap jwenn mwen. Wè, m ap rele w. M gen nimewo w, m ap rele w. Ok, ok, ok. Ba ok. Ok, m ale wi. Ba ok. Ok, bon bagay. Ou tande travay bòs Pepa, moun bòs Pepa yo? Sa misye di la, men écoute, on va gérer yo paske pwoblèm ki gen yo pa sav ak ki moun yo an afè. Moi, la diablesse, m ap demontre yo ki moun ki diablesse la. La non, m pa pote l pou anyen non, senpleman. Pa enkyete w. Men, antouka, la, c'était ok? Wi, tout bagay ok. Ok, ok, c'est bon. Kèl anfè. Sèl choz. Mwen menm kèl anfè. La pwoblèm ki gen la pwochèn fwa, nòmalman misye ap akonpanye, e non plis w ap akonpanye l osi. Si, m ap nan bren an. E si w wè gen plis pwoblèm, mwen m oke wè avèk bòs la avan. Avan tout bèt, m ap jere deal avèk bòs la. Si w wè bòs la pa ka jere l byen, menm bòs la osi ki pran l. La m oke jere l. Enben se sa, paske lè w twò dou ansanm avèk moun nan, l panse se sa w ye vrèman. Yo poko janm konèt ki moun ki ka jere la. Atann, m ap montre w ki moun k ap jere nèt a. Byen. M tande bòs Pepa, mwen a konèt bòs Pepa avèk la diablesse ki est plus fort la prochaine fois. E li l ye. Yo pa gen dwa touche avèk mes bonnes. Mwen, oh, mes employés, non, ça se fait pas, oh. Non, non, non. C'est pas possible, c'est pas possible. La prochaine fois, nou ke jere sa. Bon, m gentan nève la, m anvi tire, m anvi tire la. Non, calme-toi, calme-toi. La prochaine fois, gen tout tan pou tire. Menm nan. Baz, gade misye mesye! Oh! Apa isi w te ye menm? Oh, banm wi. Ou vin gwo nèg wi men. Oh baz, jan w wè m gwo nèg la papa, e pa misye chanje nèt men, misye chanje nèt wi papa. baisser boug la. De toute façon, toi aussi, tu seras là. M ke wè kòman ou pral jere bèt la. Bon, m di w deja m gentan fache e m anvi tire. Pa enkyete w, pa bezwen. Franchman, se pa posib, se pa posib. Pa enkyete w, pa bezwen tire, la pwochèn fwa menm nan pye tu va vize yo. Donk, oh, pa enkyete w. Bon, ja pale, gade. Ok? Non, se pa posib. Bòs Pepa gen enterè veye sou kò avèk se jan. Pa wè ki jan de moun misye ka anplwaye, men mwen m konèt mèt Jibye mwen menm. La pwochèn fwa n ke wè yo. Nou pral jere sa. M espere sa paske sa pap pase konsa non. Pou m voye anplwaye m epi e konsa pou nèg bòs Pepa yo ap jere. Bon, la, kòm on a un deal la pou nou jere avèk yn lòt la, bon, on va déplacer la, ok? Dakò. On va gérer deal la la. Mwen remèsye nou tout nèt pou deal la, paske deal la byen rive, deal la byen rive, bòs la byen jwenn deal la, men yon ti pale anpil ki te genyen, lè yo te voye machandiz la ban nou an, yo te frape jenòm nan, pa vre? Wè. Yo touche misye, misye t ap fè. Misye t ap mal pale bòs la, ou konnen m pa renmen moun ap ensilte m, m frape misye. Yeah, misye di m nou frape l. Wè, m frape l, m frape l bokou. Ok. AMG, bon travay, epi madan bòs, bon travay. E m remèsye nou anpil. Konprann? Bon, sa n gen pou n fè, n ap chanje andwa. Andwa n ap chanje a, e nou remake, nou konnen, ou konn sonje non bòs la? Wè. Bòs ki te voye deal la ban nou an? Wè. Kòman? Diablès. Ok, Diablès. Diablès se yon fanm ki anraje anpil, manzè mechan anpil! Manzè mechan anpil. Sa n ap fè, n ap jis lese kote n ye a. Men menm si manzè voye deal la ban nou, n ap toujou bat pou n gen nimewo moun n ap pot deal la ban nou an pou n fè l yon lòt kote. Ou konprann? Pou n pran deal la yon lòt kote paske Diablès sa a move anpil. Bòs la, Yeah. M ba w ide wi. Baz, mwen e pa menm wi depi lontan m konnen w menn. Si w anvi fè move baz, m ap brase avè w. W ap fè deal avè m menn, men ou konnen e konsa menn. Baz, se pa men si w panse w pral mete espwa w kòmsi w ap travay baz, se pa vre non. W ap ret bak kote w te ye a wi baz. Bagay pa gen anyen k serye la menn. Sa vle di deal la pa t menm gon jan pou ye. Afè bagay flannè a, ou wè lè w pral fè deal, pa gen flannè ladann baz. E lè w fin fè deal la, tout lajan tonbe, tout bon bagay yo fèt. Baz, o, m renmen kòb vre baz, men fò m ta reflechi baz. Bon, baz, on chwa l ye baz. Ou ka reflechi tou, ou konn nimewo telefòn mwen menm, w ap ban m bri. Kòman w fè deal yo menm baz? Monchè ban m di w, men kòman baz. E, ou wè tan kòm yè la m sot fè on deal, m sot fè on deal la patnè m, nèg yo fout m, m p ap ba w manti baz, nèg yo fout m kou menn, yon seri ti frekan la menm k ap travay a bòs Pepa man. Nèg yo fout m kou baz. Ou konprann? Bòs Pepa. O, bòs Pepa, yon patnè la, misye yon gran dilè li ye baz. Misye yon gran dilè li ye papa. Se gen kòb, se gen kòb. Yon nèg ki pa nan kaka moun non baz. Baz, atansyon. Non, pa pè monchè, pa pè mwen. Ay madanm mwen li, mwen pa byen pè monchè. Lòt semèn nou gen pou manyen bagay sa yo tou wi baz. Mwen baz. Depi w sou sa m ap fè w manyen bagay sa yo tou wi men. Ou konprann? Pa yon patwòn la baz, e dan fè wi men. Dan fè m kontan anpil wi baz. Gade misye men, w ap gen kòb nan men w tou wi baz. Pa yon kokorat non men. Konnen baz m gen timoun menn an Ayiti, m gen madanm menn. E sa m ap di w, e sa m di w baz, fò m met bwas men. Fò m ta reflechi avan. Fò m met may nan baz. Fò m reflechi avan. Ou konprann? Sa vle di baz ou wè deal la fò w pa pè, men kòman li ye. Se mete w dan menn. Menm si w te yon nèg kòmsi ki te nenpòt jan, mete w dan. Lè w pral rive, ou pral fè deal la baz, pa menm gen dane. Sa w vin fè a e li w ap fè. Ou konprann? W ap verifye deal ou si tout bagay oke. Paske ou wè patwòn nan, patwòn nan pa nan kaka. Depi w fè ti, depi w fè yon erè l tire w. Ou konprann? Se vre baz. O, o, gade misye menn. Depi w fè yon erè l tire w baz. Enben baz, ban m nimewo, ban m nimewo baz. Wi, wi menn, wi menn. Ou konprann? Paske patnè menn, jan de bagay sa yo patnè. E ban m met nimewo a pou w patnè. Ou konprann? Paske jan de bagay sa yo baz, se bagay yo menm ki mal fonksyone baz, ou konprann? Ou konprann? Epi. Ok. M anvi moun k ap vin pran bòs la, m anvi kidnape l pran di adrès la. An men ok. Kòm premye deal la nou bay li, Wè. Dezyèm deal la n ap kenbe l. N ap kenbe l. N ap kenbe l, n ap met grenn nan bouda nou paske nou tout la fòk nou manje paske dyabèt la gen nan men nou deja. Fòk nou manje. Ou pa konprann? Fòk nou manje. Ay manzè gen yon deal li di l ap fè la. Yon deal ki rèd anpil. Nenpòt konbyen deal, a pi gwo ke sa n te fè avan yè a. N ap kenbe deal la. Yeah, avou zòt. N ap kenbe deal la. Mwen, Tout kote ou ye mwen avè w, mwen avè w, mwen se lajan l ye, biznis pou fèt, fò n fè l. La reflechi baz, paske m wè bagay yo pa bon menn, fò m ap pran yon ti monnen kenbe menn, paske bagay yo pa bon menn. Bagay ou fè la bon wi baz. M ap pran yon ti monnen kenbe monchè, m konn koulè w menn. M ap pran yon ti monnen kenbe menn. Kenbe Ayiti bagay yo ye. Ou wè lè w nan kras kounya, met kenbe sa epi jere timoun yo anba menn. Jere timoun yo epi panse menn. W ap manyen plis toujou papa. W ap manyen.